Sitiyasyon sekiritè Ayiti a kontinye ap degrade chak jou ki pase. Ensekirite, kidnaping, zak vyolans tounen yon gwo tèt chaje pou popilasyon an. Si w fenk tonbe sou paj sa, ou sou paj Radyo Tele Silvès, yon paj ki la pou enfòme w, fòme w epi divèti w. Pa bliye abòne pou pa rate lòt videyo n ap gen pou n lage yo. Daprè plizyè rapò, gang ame yo kontwole majorite zòn nan kapital Pòtoprens lan. Pandan otorite yo ap lite pou reprann kontwòl zòn sa yo ki anba men gang yo. Sitiyasyon tèt chaje sa a mete lavi sitwayen yo an danje e li afekte ekonomi ak lavi sosyal peyi a. Malgre tout efò konkrè fòs lòd yo ap fè sou tèren an, anpil moun kontinye ap mande yon aksyon konkrè pou retabli lapè ak sekirite nan peyi a. Kesyon an rete klè, kilè Leta ap finalman deside pou l reprann kontwòl ki anba men bandi yo?